m pale ansanm avè ti sè m nan, paske w konnen manman nou pa la, e nou de a ki te la. Fòk m pale avè l, jèn gason yo tèlman frajil deyò a. Fòk m fè yon ti rele l pou m pale ansanm avè l. Alexandra! Alexandra! Wi ti sista! Men mwen sista. Kisa w ap fè la sista? Manje m t ap fè sista. Manje a pare? Nan li toufe wi. Gen di m non man. Monchè, jodi a la man, m gon moun la man, yo, m fè tout jounen an man. Ou konn anba a man. Bò Stacy anba. Oh, de bò ti dam nan man, manzèl ou konnen ki gen gran sèl ki toujou zizi an man. Yo, m prèske fè jounen m devan pòt kay moun sa yo man. Sa k pase? Yo, m tèlman renmen manzè man. M ti sè manzè man. M bezwen w pou m fè yon ti pale avè w wi sista. Kòm manje a toufe, al pran yon chèz m ka fè yon ti pale avè w. Enben ok, m ap vini. Yo, ou toujou renmen fanm men ou pa bout avè yo men. Monchè men, yo, m deside moman sa men, pot pou m kenbe manzè kòm moun pa m nan men. Moman sa men, se moman pa m men. Yo lè m di w sa men, so, m panse avè manzè anpil men. Di mwen sista, di m sa w ka di. Mwen e kon pa prèt ak fanm yo men. Ou ka toujou jwenn yon moun ke ou renmen men ou pa prèt avè yo. Depi ou retire yon kraze sou yo epi ou deja fini men li pa ka konsa menm. Yo, but sa se dènye moun mwen menm, fòk mwen di w sa, dènye moun mwen menm pou m gen nan vi m. Ou toujou di m sa men. But m panse avè manzè anpil men, yo, m al nan kabann mwen m pa ka dòmi men. M toujou ap panse a manzè, m toujou met sa nan tèt mwen. M toujou ap panse a manzè paske m renmen l men, ou konprann? Se te yon bon chwa li t ap ye men, paske lè w vin byen gade w se yon ti jèn ti gason, yon bon ti gason, fòk ou ka gen yon moun ke ou konte sou li, ou konprann? Monchè, yo, bon, m toujou ap pwofite anpil fi, men men sa se dènye fanm m panse men fòk mwen ta marye ansanm avèk li. M ta swete sa men, m ta swete nan sa w di a, paske m konnen ou menm se kraze ale, se konsa w toujou fè l. Monchè, m tou poze sou sa men, sa p ap janm rive m ankò. Ebyen men, m t ap ba w respè anplis wi men, si w ta kenbe m avè m. Ah monchè, yo, m gen pou m marye men. Men sa n ap fè men. Monchè bro, ou konnen m p ap rete nan men paske demen maten m gen pou pase lakay mwen. So, m ap ale. Men m byen kontan dyalòg la men. Alèz bro. Kenbe mo men. Pa gen pwoblèm non men. Ya. Ya tchou. Ou konnen m pa vrèman stab la, menm lè nou menm, nou de sè a. Manman kite, m te jis bezwen fè yon ti pale ansanm avè w. So, ou konnen w pi piti, e mwen, manman m kite pou m voye je sou ou. Ou konnen w toujou nan lari an, ou toujou al achte bagay sa yo. So, si w wè yon jèn gason ap pale ansanm avè w, prefere w vini ansanm avè l prezans mwen pou m konn jèn gason. Ke pou al kanpe nan koridò pou nan pale ansanm avè l, pou jèn gason ta fè w yon bagay ki mal oubyen li ta ba w yon pitit pou l pa okipe l lanmou paske lekòl ou ye. Ou tande sa m di w la? So, si w gon moun ap pale ansanm avè w, just mete m alèz pou m konnen, epi tou vini ansanm avè moun nan devan pòt ou, mwen menm pou m chita pale ansanm avè l paske manman nou pa la, e mwen pi gran e mwen pou voye je sou ou. Enben ok sista, m dakò sa w di la. Pa di ou dakò apre sa pou kanpe nan lari ap pale a jèn gason. Non m pap fè sa non, m pap fè sa, m pap kanpe nan lari pale avè l. Depi m jwenn yon moun ap pale avè m, m ap prefere mennen l ba ou. M konnen lekòl ou ye, kanmenm ou e ti jèn fi ou ye, ou ka toujou jwenn yon moun pale ansanm avè w, fòk ou vini ansanm avè l devan pòt lakay ou. Enben ok, m ap fè sa sista. M ap fè sa w di m fè a. M te jis bezwen fè ti pale sa ansanm avè w pou m eseye di bagay mal pa rive w, ou konprann? Paske w konnen mwen bò w. Enben ok sista. Enben ok, m pral dèyè manje a pou w tande. Enben dakò cheri, dakò. Pale m te konn pale misye, misye resi jwenn yon moun pou l fè vi l vre. Ah, se t ap bon anpil wi menn, paske m priye misye. Ok. Antouka, m ta swete sa pou misye. Oh, kot Alexandra? Alexandra! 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 Leti! M ap vini! M voye l achte yon bagay mwen. Sa w ap fè la sista? Rad yo m t ap ranje wi. Ou fin ranje yo? Wi. M bwat lèt m ap kourache mwen deyò a wi sista. Enben ok sista m ba ou. Depi maten m poko pran.